HMI 509, Junior Esteban Sylvestre. Pedro, jodi a w lan mikwo HMI 509 brother, kijan w ye? Bon, m ap salye w, m ap salye w, m ap salye tout fan enkondisyonèl paj la. Bon, nou la, nou anfòm, nou poze. Jan nou ka wè, nan grand opening Esther Supri. Oh, m ap enjoy, man. Nou anfòm, man. E ou menm, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm. Nou, yon ane pase, nou viv, nou, kijan 2024 la te ye pou ou? Monchè, se pa t yon ane ki te fasil ditou. Men, par la grâce de Dieu, nou simonte tout pwoblèm yo, nou fè albòm, albòm nou mache, tout bagay anfòm pou nou, gras a Dye, nou pa malad, sante a anfòm, nou just relax, man. Nou di Bondye mèsi. Bon, ane 2025, djapòt bouk anpil. E nou konnen sitiyasyon ann Ayiti a kijan l ye deja anvan n rive la. E yon ane kòmanse pou djapòt, ki pèspektiv nou pran nan jou k ap vini yo? Bon, ou konnen, ane a fèk kòmanse, nou kòmanse bouk anpil, moun yo ap rele djapòt anpil, paske m gen enpresyon ke se kounye a albòm nan ap rive kote pou l sipoze rive a. Paske nou tèlman ap resevwa apèl, moun tèlman ap bouk djaz la, se yon ane ki anonse bèl. Ou konprann? Nou di Bondye mèsi, kòm dabitid nou toujou di sa, paske nou trè rekonesan anvè sa l fè pou nou. E tout bagay anfòm, nou gen anpil bagay k ap vini, so tanzantan n ap lage videyo, epi n ap avanse. Ki nouvo Djapot gen, ki nouvo pwojè Djapot gen pou le moman k ap sòti? Bon, nou sipoze sòti yon videyo ankò, paske nou bay tèt nou chak 2 ou 3 mwa fò n sòti yon videyo. Nou gen yon videyo ki pral sòti la nan mwa de fevriye a la. Nou gen Tuyè la ki pral sòti, ke tout moun ap tann, yo t ap mande pou li. So nou pral sòti videyo Tuyè la. Ok Pedro, lè w ap konpoze albòm Djapot la, ki kote w vize? Èske w vize nouvo tandans nan jenès la ki deplase pou al nan pwogram oubyen ou fè yon melanj lè w gade Pedro Force avan Djakout Mizik avèk Pedro Force Djapot kounye a la, san m pa pase nan lòt djaz ou te ye yo, di m lè w ap konpoze ki kote w fikse? Bon, nòmalman, oparavan m te kapab di m te fikse lajenès, men lè w ap fè yon albòm, ou pa ka pwodui pou sèlman lajenès. Ou pwodui pou tout moun. Anndan albòm Djapot la nou ka wè, gen diferans lan. N ap jwenn bolero, ki se yon stil mizik ke anpil djaz pa jwe ankò, ke ansyènte yo te konn jwe. E n ap jwenn bon konpa dirèk ke nou menm tou, nou mete anndan albòm nan, ki koz yon pakèt bèl bagay, ke tout moun renmen. Pa egzanp, mizik ki rele Mobilizasyon an, se yon mizik ke tout moun renmen, k ap avanse. M p ap ba w manti, m panse, m te panse pou m fè yon bagay ke tout moun ka satisfè de li. E jiskaprezan, m kapab di mwen nan bon chemen an. Tout moun ap felisite Djapot, tout moun ap felisite m pou kout plim mwen yo, pou tout bagay, pou anpil apresyasyon pou albòm nan. Monchè, m santi m kontan. Bon, Maestro, la m ka di ke ou gen Esther bò kote w, e djaz la an plèn fòm, ou gen Makiki ki avèk nou kounye a la, kijan sa ye? Kijan sante djaz la ye pou le moman? Monchè, m p ap ba w manti, djaz la anfòm, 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 paske ekip sa, se yon ekip ki vle aprann, se yon ekip ki vle travay. Ou konprann? So, lè w gen yon ekip ki pa parese, ki vle travay, ki vle delivre pwodui a yon lòt fason, yon lòt fason, so, li bon, li bon pou ou, ou konprann? E sa m renmen nan ekip m gen la, yo toujou anvi repete. E malgre n ap jwe chak wikenn, e n toujou repete nan lasemèn. Sa vle di, n ap chèche yon bagay. Nou gon fason pou n delivre pwodui a. E malgre tout moun ap di ke Djapot ap jwe byen, n ap jwe byen, n ap delivre pwodui a byen, nou still poko satisfè. Paske nou menm nou konnen djaz la jèn, fòk nou travay pou n pran liy nou bezwen an. Lè nou fin mûr, e lè sa n ap fè yon ti ralanti. Men kounye a djaz la jèn, n ap repete, n ap jwe, tout bagay ap mache, mizisyen yo anfòm, gade. Ay. Ok. Fè top 5 chantè lan HMI la pou piblik la. Antanke lead vocal Djapot, ou pa ladan l, fè top, ban nou top 5 chantè pa w ou konnen w grandi, w ap tande, w ap viv aktyèlman la. E 5 chantè pa m, Pipo, Reginald, Pipo, Reginald, m ap ba w ankò wi, Jude Jean, m te renmen Jude Jean anpil, misye se yon nèg ki move. Non, misye toujou la, ou toujou renmen l. Wi, paske mwen misye plizoumwen pa chante ankò, men se yon, mete respè devan gran chantè. Jude Jean, E m ap ba w ankò. Konbyen m ba la? 5? Wi. M pa grandi nan jenerasyon Shoubou a men m te renmen Shoubou. Ok, sa fè 4. Yeah, anpil. Shoubou se yon nèg, bon, bon bagay. E kiyès senkyèm nan la? Jenerasyon Gracia, m te renmen l tou, paske m te konn entèprete Gracia. Vwala. Gracia, Gazzman, tout nèg sa yo, Gazzman Couleur tou, m pap bliye l. M ka bay 6? Ou ka bay 6, bon. Gazzman, Gracia. Bon, sa tout nèg sa yo, m aprann de yo. Ou konprann sa m di w la? Ou bay 6. Ou bezwen konn sa k ap pase sou atis yo? Ou bezwen konn tout nouvèl, ki albòm ki sòti, ki mizik ki soti, ki zen k gen nan lari a? HMI 509 Music Entertainment. Tout kote, IG, Facebook, TikTok, tout kote, yo tout kote, al swiv yo.